En ce qui concerne la communication de l'ambassade avec les migrants, mwen m panse ke nou pa ka mande anbasad la genyen des antennes nan tout. Non, se pa antèn migran. A meri ki gen konsantrasyon migran, sètadi, se nou rele an Ayiti minisipalite. Sètadi, anbasad la pa ka gen kontak ak tout migran ki isit youn ak lòt. Men yon biwo k ap travay ak migran, anbasad la, selon mwen menm, ta sipoze gen kontak dirèk ak biwo sa. Men mwen, gon bagay m ap pwopoze w plis. Kote gen grann konsantrasyon Ayisyen yo, ann òganize nou. Ke kominote a òganize l. Nou konprann sa m vle di a? Sètadi ke fò, se pa yon bagay ke pou yo ba nou. Nou ka òganize tèt nou. E si nou òganize tèt nou, nou se yon pwa sou anbasad la. Nou se yon pwa, n ap peze yon pwa sou Leta ayisyen. Se òganize pou nou òganize nou. Ou konprann sa m vle di an? Se pa lacharite pou nou mande. Fò yo ba nou sèvis, e pou yo ba nou sèvis, fò nou òganize nou pou nou reklame sèvis nou. Si yo pa ba nou. Ou konprann sa m vle di an? Mwen, se sa m te vle di sur cela. En ce qui concerne òganizasyon anbasad la, m pa moun ki mye plase pou m pale de sa, paske se anbasadè a ki sou plas, ki konnen kijan l òganize travay lan, pou nou gen plis de travayè sosyo ou pa. Men m panse se yon dyalòg pou nou fè avèk anbasad la. Epi pou ke òganizasyon anbasad la koresponn a bezwen nou. Nan gouvènman sa a, nou di se dyalòg nou vle. Se pa yon pale anlè. Fò ke lè nou pale, sa nou fè a gen rezilta, gen yon chanjman ke nou wè de fason konkrèt. Mwen vle di an patikilye moun ki Gavinson? Jerkinson. Ki pase tout tan sa pou l vin nan reyinyon sa a, se yon onè pou mwen. E vrèman, m konsidere l kòm yon onè. Mèsi paske w pran tan pou w vin pale avèk nou. Mèsi tou paske w pa fè yon demach pèsonèl, daprè sa m tande w di. Ou fè yon demach de kominote, yon demach kominote, pou tout kominote a. E m panse se grenn jan pou nou soti nan sa nou ye. M ap kontinye pran kesyon. Nou gen yon kesyon dèyè a. Di bonswa a tout moun. E non pa m se Violette Jacques. Mwen se yonn nan medsen ayisyen ki nan Chili. E premyèman nou felisite ekip anbasad la pou bon travay l ap fè paske depi madam minis pran ap dirije moman sa la gen anpil chanjman ki pote, anpil bon sèvis n ap resevwa. Nou di nou felisite ekip la anpil. An menm tan tou ki se yon vizit avèk kominote ayisyèn nan. Nou valorize sa. Mèsi ankò. Dezyèmman, m vle fè yon mèsi tou e avèk anbasad la. Gen anpil bagay anbasad la fè nou sa depi 2017, 2018 nou te ekri e ekri sou anbasad la. Gen yon seri de bagay ki pa t janm fèt. Nou poko ka jwenn yon ekstrè dachiv pou legalize pou tout pwosesis yo fèt. Ki posiblite ki genyen pandan n ap dijitalize sistèm nan oubyen kazye jidisyè ki kòmanse deja? Nou felisite gouvènman an ki kòmanse deja avèk dijitalizasyon sètifika fen detid yo ke yo te anonse. M pa konnen si l deja rantre an matyè. Nou felisite yo ankò pou sa. Ki posiblite ki genyen pou yo kapab tou pwofite fè koneksyon diferan enstitisyon yo pou tout dijitalizasyon yo fèt ansanm. M bezwen, e avan m bay kamarad yo kesyon pou pwopozisyon yo, m vle fè 2 kesyon. Èske efektivman caricom sou dosye lanmò prezidan an, èske caricom, mwen kwè tout moun ki la a ki gen plis ke 30 an, konnen ki ti jwèt lago kache caricom fè deja an Ayiti? Èske caricom, kòm nou santi nou pa gen kapasite pou nou gen yon jij ki pou reponn avèk dosye a, èske caricom gen kapasite sa a? Èske l gen lejitim sa a an Ayiti? Niko pa deplase al fè yon gran ke, sètadi ke al fè mete youn dèyè lòt, pran liy youn dèyè lòt pou yo ka jwenn. E se enpòtan pou ke Leta a vin pi efikas, e menm ke pou lapolis lan pèdi mwens tan li menm tou, paske lè gen anpil moun ki vini, E ke se yon bann papras pou regle, li fè li mobilize anpil resous, tandiske si nou rive dijitalize l, l ap pi. E sa se yon angajman ke lapolis pran, m di li deja ap travay avèk ONI, e nan l ap, pa, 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 li deja ap travay avèk IHSI, l ap travay avèk ONI tou, pou ke gon sèl nimewo inik ki kapab sèvi pou tout moun. Te siyen avèk prezidan Michelle Bachelet an 2017, li te kòmanse 2016, li fini 2017, kote ke yo rekonèt edikasyon primè e segondè. Ya. Sa nou t ap mande, paske gen anpil pwofesyonèl ayisyen ki sot lakay, lè yo rive, vi ke yo pa ko rekonèt edikasyon siperyè lan, yo sitou oblije ale etidye yon lòt bagay, ki pa t yon pwoblèm non. Men sa, bon, mwen swiv tou ke anbasadris lan, li fè dè rankont avèk inivèsite, kèk inivèsite nan peyi an. Sa m t ap sigjere, paske isit lan gen yon konsèy ki rele Consejo Rectores de Universidades Chilenas. Yo rele l CRUCH, ki se Conseil Recteur des Universités Chilenas. Donk, an jeneral, nou konnen gen yon ajans ki rele ACSI ki bay bous anpil Ayisyen pou rantre isit. Byen. E CRUCH lan, petèt si yo fè yon sòt de, par le biais de l'ambassade, yo fè kèk akò avèk enstitisyon sa, paske se pi gwo enstitisyon ki rekonèt, tankou tout gwo inivèsite nan peyi an, yo anndan CRUCH. Donk, ki fason ke nou ka fè yon lyen antre CRUCH e Leta ayisyen pou ke lè gen etid, tankou pwofesyonèl ayisyen ki vini, ke yo pa rekonèt etid yo? Kijan ou ka fè yon sòt de kolaborasyon? Sa se yon pwen ki enpòtan pou nou. Anplis, bon, pou kazye jidisyè, yon dènye bagay ke m t ap mande pou, eskize pou tan an. An jeneral, lè kazye jidisyè lan rantre, yo toujou ap mande nou tradui l. Men nou remake ke nan menm ministè afè etranjè isit Chili, gon yon sèvis de tradiksyon. Jeneralman, lè yo fin remèt nou kazye jidisyè lan, an jeneral, Leta chilyen ba nou 5 jou pou nou fè yon sòt de sibsanasyon, pou nou voye dosye an tradui. N ap mande ke lè dokiman, paske an jeneral lè yo legalize, li pase nan afè etranjè isit lan, ke o moman ke yo rantre nan afè etranjè, yo tou fè ke li legal, li tradui. Pou nou pa gen pwoblèm ke apre yo ba nou 5 jou pou nou tradui. De fason ke, yn fwa ke l rantre, sa tou rezoud. Bèl pwen, bèl pwen. Comité d'accueil la, li rankontre des obstacles, pa egzanp, jwenn kopi diplòm ni oubyen jwenn relve nòt ke l bezwen pou prezante pa bò kote inivèsite bò isit. Ebyen, nan yon patenarya ant Ministè Edikasyon Nasyonal e Ministè Afè Etranjè, yo arive kreye yon pwogram k ap pèmèt ke etidyan bò isi yo jwenn de fason dijital sou yon sit ke Ministè Edikasyon Nasyonal ap fin kreye, yo kòmanse deja, pou etidyan yo jwenn san ke yo pa pase pa de moun dèfwa malonèt k ap eksplwate yo e san ke yo pa bezwen ret tann dè mwa, yo kab rantre sou sit la, yo idantifye yo, yo jwenn dokiman ke y ap chèche a, yo peye yon ti kòb pou yo jwenn travay sa, e dokiman sa yo, e ministè afè etranjè ap legalize yo. Donk, dokiman sa yo, pa menm nan 2 mwa, dizon, l ap posib pou tout jèn ayisyen ki bò isi fè sa. De menm ke pwoblèm antesedan penal la. Premye minis la pale de dijitalizasyon e koneksyon ant diferan sèvis nan peyi a, de fason aske nou jwenn dokiman sa yo rapid tankou antesedan penal. Ebyen mwen, sa ke m ka pwomèt pou ajilize, akselere demann yo, N ap pran la responsablite pou nou fòme yon task force ant ministè afè etranjè e ministè de la jistis de fason aske nou pouse sèvis ki responsab kesyon sa yo pou yo reponn de fason bokou pli rapid a demann sa yo. Paske nou konsyan di fèt ke tout reta ki pran pou delivre dokiman sa yo, li ka koze yon konpatriyòt deyò pèdi yon opòtinite ki p ap retounen ankò. Opòtinite regilarize sitiyasyon l, estati l nan peyi a, oubyen opòtinite enskri l nan yon lekòl, tout bagay sa yo, dizon, se de pwoblèm evitab e ke Leta ayisyen sipoze adrese. Paske kite peyi ou pou al viv yon lòt kote, se pa yon bagay ki dous. E kòmsi w derasinen, lè fini w ap chèche pran rasin yon lòt kote, avèk tout difikilte ki genyen ladan l. Donk, sa m ka konseye nou, se soude nou ansanm pou nou defann menm enterè ke nou tout ap defann nan, pou kominote nou ka pi fò, pi solidè e jwenn plis respè bò kote Eta kote nou etabli a. Byen si, nou menm tou nou gen yon obligasyon pou n respekte Leta, lalwa, lè règleman nan peyi kote ke nou etabli a. Se sèl fason pou yo gade nou avèk anpil respè. Paske se ap yon gwo kontribisyon, non sèlman n ap apòte a sosyete ke nou etabli a, se pa vann fòs de travay nou sèlman, men kontribye. Timoun yo, se pou nou ede yo, non sèlman pou yo entegre sosyete dakèy la, men pou yo pa bliye kote yo sòti. Se lè w konn kote w sòti, w ap konn kibò w vle ale. Se sa sèlman m ta ka di, PM. PM Ariel Henry, minis afè etranjè, Mesye Jean Victor Généus, Madam lanbasadè Wideline François Pierre, e rès delegasyon an, e kominote pa m nan, mwen salye nou tout. Non pa m se Wadner Ménion, mwen se yon antreprenè, mwen nan pwodiksyon diven isit Chili. Konsa tou mwen travay nan sèvis piblik isit lan, avèk meri Independencia sitou. Nòmalman mwen tande de prè e mwen kontan le fèt ke minis, premye minis lan li te antisipe nan prezantasyon l lan pou li touche diferan pwen ki te enpòtan pou nou yo. Sa te fè m plezi, m te twouve li trè enpòtan, estratejik tou. E men sa mwen te vle pote aksan sou li se pa rapò avèk eleksyon ki pou byento. Ke ou pran a kè, Premye Minis. Men mwen ta renmen konnen ki pozisyon ou pa rapò avèk dyaspora yo, ki diferan enplikasyon yo kapab genyen nan pwochèn eleksyon sa yo. Sitou, lòt bagay ankò, mwen sibi plizyè fwa pa rapò avèk imaj peyi nou pwojte sou rezo sosyal yo, ou di mwens sa nou ye kòm pèp. Pa egzanp, mwen gen yon pwodui isit lan ki se du pwòp diven pa mwen, fè nan non mwen. Mwen eseye mete non Ayiti sou li. M jwenn difikilte, m jwenn anpil barikad ki fè pwojè sa pa ka avanse akoz non Ayiti an, ki fè m te oblije etire non Ayiti sou li pou m mete non m sèlman. Poutan se yon pwodui ayisyen, malgre ke mwen pwodui l isi nan tè Chili. Men lefèt ke nou gon bagay ki vini Ayiti, moun yo pa ba l twòp enpòtans. Nan sans sa, m panse ke èske pa ta ka gen yon kanpay pou nou lave imaj peyi nou an pa rapò avèk anpil medya nou gen an liy yo, pa egzanp, nou gen Le Nouvelliste, nou gen Gazette Haïti tou, kòm mwen reprezantan nan fè pati de delegasyon isi an. Gen de, twa kesyon m poko m poko reponn, ke m kòmanse pa pwoblèm imaj peyi a. Sa pran tan pou chanje imaj peyi a. Sa pran tan. Men deja, nou menm, nan jan n ap viv isi a, nou ka chanje imaj peyi a. Nan jan n ka egzèse antre nou solidarite youn avèk lòt, jan nou kapab regwoupe tèt nou pou nou defann nou an kominote, sa deja ka chanje imaj peyi a. Se ti bout bagay pou nou fè youn avèk lòt. Se responsablite Leta santral nan tou pou fè yon efò pou chanje imaj peyi a. Donk se yon èv ki yon èv kolektiv e ki mande anpil maketing, men fò n poze de ti viktwa, fò n fè de ti pyon, youn apre lòt, pou nou rive yon kote. En ce qui concerne les élections, youn nan bagay ke nou panse pwofondeman nan gouvènman sa a, se ke fò dyaspora a patisipe nan lavi peyi. Patisipe nan enstitisyon yo, men patisipe osi nan renouvèlman de la classe politique. N ap fè tou sa ki nan efò pa nou, antanke gouvènman, pou ke dyaspora a patisipe nan pwochèn eleksyon. M pa ka di de fason absoli ke m ap rive, paske m pa seri. Men, n ap pouse, n ap fè presyon sou CEP, n ap fè tou sa n kapab pou ke dyaspora a patisipe. Pa egzanp, nan negosyasyon akò ke ki gouvènman an, anfen, nou te fè avèk de pati politik, de òganizasyon de la sosyete sivil, yo te pwopoze dabò ke gouvènman chwazi yon moun pou met nan CEP. E mwen m te di, mwen m pa vle chwazi moun pou CEP. Pa kont, nou mèt retire egzekitif lan pou chwazi nan CEP a, ann mete dyaspora. Se enpòtan ke nou entegre nou menm nan vi peyi a. Pa sèlman nan eleksyon, nan vi peyi a. Paske nou menm nou reprezante yon richès pou peyi a. Toutalè a, se ou ki t ap di, nou t ap di ke nou rich, nou rich pa divèsite nou, pa divèsite de talan ke nou genyen, pa eksperyans ke nou fè deyò. Tout sa ka ede peyi a ale un peu plus loin. Gen anpil kesyon ke m te genyen pou mwen poze, men kesyon yo deja epwize. Men pandan ke nou soti nan rejyon ki plis rekile nan Chili, m kapab di mwen soti nan yon rejyon ki gen yon kominote ki mye òganize. Nan yon kominote kote m soti an, yon Ayisyen pa kapab soti rive nan kominote a, swa l gen pwoblèm pou l dòmi, pou l pa, pou l gen pwoblèm. Pou l gen pwoblèm manje, sa pa yon pwoblèm, nenpòt pwoblèm li genyen an. E nou gen yon kominote ki gen yon rekonesans legal, e nenpòt Ayisyen konpatriyòt ki gen yon pwoblèm nan kominote a, yo gen yon pòt pou yo frape, pou yo di men yon konpatriyòt ki an difikilte. Alò n ap pale pou nou kreye yon feso pou nou travay ansanm, men avan ke nou kreye feso sa, fòk kominote kote w ap evolye a, fòk li òganize dabò pou nou kapab kreye feso sa. Aprè midi a, m santi nou pa t ap ka ale an pè si nou pa ta bese chapo nou byen ba pou nou di mèsi a lanbasadris madam Wendy. Nou pa konn nan ki mo, nou pa konn nan ki lang pou nou ta di mèsi. E nou vrèman konsyan de travay sa yo ke madam Rodeline ap reyalize nan kominote a. E nou espere nou menm kòm konpatriyòt, n ap òganize nou pou nou fè kè nou kontan, pou nou fè kè anbasadris la kontan. Dans la mesure où nou gen yon kominote ki trè jèn, e pou kominote sa li atenn yon vitès de kwazyè, fòk li jwenn yon moun ki kapab travay avèk li. E moun sa, li pa lòt, li rele Madam Wideline François Pierre. Donk, se sa kominote a te voye m vin di, mwen deklare sa mèsi, mèsi, mèsi. Kontinye kenbe kontak avè yo. Mèsi anpil.